Esta semana en Eric On TV Show la cosa se pone buena, pero buenísima, con nuestra invitada. Non pa m se François Rosny, mwen se moun Plato Santral, mwen soti nan komin Bèladè. Nan yon ti zòn yo rele Lagwas, ki se kilomèt 7. Yo te toujou ap pale mal de Ayisyen depi nan tan lontan, sa se yon istwa ki vrèman make nou, paske Dominiken an pa t tèlman gen yon lanmou pou Ayisyen vre. Paske m t ap renmen menm kote avèk manman m. Ok, ok. E manman m pa pran yon desizyon pou l vin rete Sendomeng. Men w ap jwenn mwen jwe plis, se istwa m. M toujou ap poze kesyon, m di poukisa e sa w ban m jwe? Mwen se yon moun ki gen yon sikatris nan kè m, m pa konn kilè l ap geri. Men depi m rive ladan l, m pa ka pa kriye. Lè m wè dlo pa ka soti, m ka rete m ap ri, m ap ri, anpi m di, e non, ou mèt tann mwen. M arive pran prizon pou sinema. Paske yo toujou mande, si w ap viv Sendomeng, yo toujou mande w fòk ou gen yon papye. Ya saben, sintonízanos por Facebook y YouTube Live, Telecanal 28, Éxito Visión, Telecable Dominicano, Viva Live TV y otras plataformas numéricas. Eric on TV Show, the best is still yet to come.